Amen. Gen priyè l pa egzose. So, poukisa ke nou jwenn ke Bondye fè ou sòti sa? Se paske li vle fè ou konnen sa. Ok, e nou pral wè yon lòt pasaj nan Jeremi, nan Jeremi 11 vèsè 11, ki di kote ke li di konsa ke a le peuple Israël, c'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici je vais faire venir sur eux des malheurs dont ils ne pourraient se délivrer. Ils crieront vers moi, et je ne les écouterai pas. Li p ap tande yo. Fè atansyon, gen yon seri de moun deyò k ap di w yon seri de bagay. God is good, God is great, hallelujah, God is ceci, cela, you know, epi y ap fè w fè yon seri de bagay ki pa nan volonte Bondye. Ok, Bondye, God did not respond because judgment was inevitable for Israel. The judgment for Israel was inevitable. Judah, ok, desandan yo, ok, yo te dezobeyi Bondye e la lwa de Dye. Yo te inyore Letènèl. So, as long ke yo te inyore Letènèl, jijman Bondye te deja planifye pou l tonbe sou yo menm, and it was already coming to them. So, lè Bondye di yo sa, menm lè yo te kriye, it was too late. It was too late. Paske Letènèl deja fin di l, ok, li pral akonpli pawòl li sou yo menm. Donk, ki fè ke, pou montre w ke nan eta kote yo te ye a, Letènèl fè yo konnen ke, alelouya, li deja avèti yo. Li di, ils crieront vers moi, se di l t ap di Jeremi, wi. Men sa k pral pase. Li di wa ke, je vais faire venir sur eux des malheurs. Li di wa ke ils crieront vers moi, ok, men li di w, et je ne les écouterai pas. So, li deja di w kisa ki pral pase, men li deja di w mwen p ap koute a yo menm. Ok, donk se sa ke m vle w konprann, ok, ke menm lè yo ta kriye, it's already too late, paske Bondye deja fin pran desizyon li. Ok, e pafwa gen de li posib ke nan menm sa ke m ap pale w la, li gen lè pafwa li konn posib ke sometimes se pwòp moun nan ki sabote priyè l. Pwòp moun nan, li sabote priyè li. Nan le Sòm 66, vèsè 18, nou jwenn kòm mwen te fè resòti nan premye mesaj ke m te preche a, li di, Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Li byen di si ke mwen te conçu li, ki vle di ke pafwa gen lè se moun nan ki komèt inikite nan kè li, epi ki koz Bondye pa egzose priyè li. Ok, so today, alright, lòm komèt inikite, epi yo di konsa ke God is great, God is good. Let's praise him, ok, nan inikite a. Let's glorify God nan enjistis la. Let's give everything we have to God, hallelujah, e nan egoyis yo a. An nou bay pou Letènèl, paske Bondye fè pou nou menm, pou sa Bondye fè pou nou menm, hallelujah. O, an nou bay tout nou menm, an nou pote tout sa w genyen bay Letènèl. Pote yon ofrann espesyal a Letènèl nan ògèy la. I'm trying to warn you, okay, about what God is saying. Ou menm k ap tande yon seri de bagay, ou menm k ap pratike yon seri de bagay, mwen vini pou m mete ou an gad. Nan Pwovèb 28, vèsè 9, li di, si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi, sa prière même est une abomination. Si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi, li di menm sa prière même est une abomination. E nan Jacques 4, vèsè 3, li di, vous demandez et vous ne recevez pas. Talè a, mwen te, li te dwa ke si w ak pi fòt rezon si w mande pou w pa jwenn. Wi, se sa Bondye di. Men isi, Jacques fè w konnen ke wi, vous demandez et vous ne recevez pas, parce que vous demandez mal. Ou demandez dans le but de satisfaire vos passions. W ap mande dans le but pou satisfè tèt ou. W ap mande dans le but pou prepare ou nan mo pou move tan, epi pèp la li menm pou l toujou rete malere. Non, ou pa dwe ap mande nan le but pou satisfè ou menm, pou plen pòch ou, epi pou pèp Bondye a li menm toujou rete malere, pòv, epi pou n ap peze kou yo. Sa pa bon levanjil. Wi, m ap di l, se pa bon levanjil li ye. Se pa sa, se pa pou sa Kris te vini. Kris te vini pou sa yo ki nan le bezwen, pou sa yo ki pa kapab. M tande yon moun preche yon mesaj yon lè. Li esplike gen yon tan k ap vini, men sa ki pral pase nan tan an. Tan sa ap sitèlman difisil, oke, menm chèk la ou touche a, li p ap sifi pou regle sa pou ta regle. Mezanmi. Men ki egzanp pou ta bay pèp la k ap tande w? Kisa pou ta di yo? Ou sipoze ede yo pou lè tan sa vini, pou yo kapab genyen dekwa, pou yo kapab fè tankou Jozèf ki te fè preparasyon pou move tan. Li mete l, mete l, sere l, sere l, sere pou lè move tan vini, pou l te kapab genyen. Ok? Se sa ke m ap eseye di w. Donk, nou jwenn ke early Christian yo, yo te gen yon fwa ki te solid. Men nou menm de nos jours, nou gen teknoloji. We have technology today. Okay, but kretyen lontan yo, they had faith in God. They trusted God. Today, we rely on so many devices. I'm a computer technician. I'm a network. Mwen travay nan network for over 20 years. That's what I do. I know what I'm talking about. Okay? Yes, I know what I'm talking about. Nou rely too much on these technologies. Ok? E sa vin fè nou manke lafwa. Sa vin fè nou vin pa ka rely nan Bondye, jan nou ta dwe mete espwa nou nan Bondye, paske things are too easy nowadays pou nou menm. Advèsè la rann les choses très easy pou nou menm. Ok? E se pa di ke m ap di se li ki bay teknoloji. Bondye ba nou teknoloji pou nou kapab sèvi l, pou levanjil kapab epapiye, men advèsè la itilize l tou. That's what I'm saying. Ok, donk nou jwenn ke nan Ebre 11 vèsè 6, li di, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Moun k ap apwoche l de Dye a, li dwe kwè ke Bondye egziste. Ok, car sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Il faut que celui k ap apwoche de Dieu kwè ke Bondye egziste et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. If you want God to respond to your prayer, you gotta have relationship with God. Ou bezwen yon relasyon avèk Bondye. Don't ask God to walk in your ways, walk in His ways. Pa mande Bondye pou l mache in your own way, nan chemen, nan fason pa w. Men se a mwen menm avèk ou pou nou mache nan chemen pa Bondye, byeneme. Ok, e sa rive, m ap di li, li rive nan plizyè legliz. You know, tout moun vle, yo vle pou mache dapre yo menm. Lòm vle pou mache dapre li menm. Ok, lòm vle pou mache dapre li menm. Mwen menm m ap di w, ou bezwen mache dapre Bondye. Ok, ou bezwen chache la parole de Dieu, konprann la parole de Dieu, etidye la parole de Dieu, ale lekòl, fòme w, prepare w, pou w pa kite lòm deceive ou. Paske se pa sa w ap tonbe nan sa ki pa bon. Nan Matye 7, vèsè 14, li di, mais étroite est la porte réservée, le chemin qui mène à la vie éternelle. Ok, et il en a peu qui les trouvent. Il y en a peu qui les trouvent. Gen yon lòt gwoup de moun ankò ki prefere pou yo rete nan le péché. Olye pou yo repanti. Olye pou yo repanti, yo konfese peche yo, asepte Kris, men yo prefere rete nan jan ke y ap viv. Ok, yo prefere rete nan inikite yo. E se inikite sa yo ki separe ou de Dye. Ok, se pa Bondye, non, ki kache lwen de ou menm. Non, it's not God that is hiding from you. It is your iniquities. Ok, ou ki separe ou, alright, de, ki pou pa gen aksè to God. Ezayi 59, vèsè premye, li di non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre, mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Se pa mwen ankò ki di l, se Labib ki di l, se Labib mwen vini ba ou, pa Pastè Francky, Labib. Mais ce sont vos crimes, aksyon ke n ap komèt chak jou etanke kretyen, menm anndan legliz, ok, enjistis anndan legliz, ok, afè bagay moun pa, zanmi pa, enterè, tout jan de bagay sa yo antre anndan legliz, ok. Li di ke, mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu, ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Alright, li di, vos lèvres profèrent le mensonge, votre langue fait entendre l'iniquité. Sa Bondye di la, yo akonpli. Yo akonpli, wi. Ou konn konbyen moun deyò k ap bay manti, k ap di bagay ki pa vrè, pou yo kapab ganye moun, pou yo kapab fè moun vin legliz yo, pou yo kapab fè yon seri de bagay. M p ap rantre nan legliz. I'm trying not to go there, paske m vle rete avèk ou menm pèsonèlman ki yon kretyen k ap sèvi Bondye, m vle mete w an, m vle ba w avètisman e non pa kritike sa k ap pase anndan legliz. But it's very hard to do because when you see them happen, ok, se sa ki pouse mwen pa fè videyo sa yo pou ede w, pou w kapab pa tonbe nan jan de bagay sa yo ankò. Li di w ke paske Labib di sa, li di konsa ke ce sont vos lèvres qui profèrent, vos lèvres profèrent le mensonge, votre langue fait entendre l'iniquité. Ok, kretyen k ap bay manti. Li di, nul ne se plaint avec justice, nul ne plaide avec droiture. Nul, wi, li di. Ils s'appuient sur des choses vaines et disent des faussetés. Se pa mwen ki di l, se Labib ki di l. Some people do that in their prayers. Pa di tout moun, m di some people do that in their prayers. Ok? Personne n'appelle à la justice. Ok? In some churches, m oblije di l ankò, it's worse, you know, but ils n'ont pas partagé le cœur de Dieu pour ce qui était juste, pou sa ki jis e bon, ok? But chacun pensait simplement en fonction de son propre bien, de son propre intérêt, ok? Alright? De son propre bien, de son propre intérêt. Au lieu de vérité, il y avait des, ils profanent des mensonges. Olye pou yo bay la vérité de Dieu, yo prefere di sa ki pa bon, sa ki pa dwat. Wi, sa Labib di a, li fèt vre. Se pa mwen ki di l, se Labib ki di l. And I come to tell you, pratike lajistis, fè byen, ok? Repentez-vous et retournez-vous vers Christ. Alright, se sa ke mwen vle fè w konnen. Paske nan Jan, nan Jan 9, vèsè 31, Li di, nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs, mais si quelqu'un l'honore et fait sa volonté, c'est celui-là qu'il exauce. Se pa mwen ankò ki di l, se Labib ki di l. Nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs. Moun k ap viv nan peche yo, nou konnen sa. Men, sa pa vle di paske w andan legliz ou pa pratike le péché. Li di, mais si quelqu'un honore et fait sa volonté, li byen di w wi la, c'est celui-là kounye a la qu'il exauce. Se konsa Bondye reponn priyè. Mwen vle mete nou wi son Bondye reponn priyè m. Se pa bon m bon, se pa pafè m pafè, se pa jis ke mwen jis. Mwen pa yon jis, mwen se yon pechè. M ap chache sèv, m ap chache sèvi Bondye, rete nan pye Letènèl. Bondye ban mwen, bon, fè anpil pou mwen menm. Bon, si m la m ap viv toujou, se gras a Bondye. But I'm human. E pafwa gen de lè mwen fè sa ki pa bon. Donk se pou m al devan Bondye, pou m mande Bondye padon. Sa fè dwa ke lè w al dòmi, priye Bondye, mande Bondye pou l retire. Gen bagay m fè ki pa bon. E kriye m kriye amèrman devan Bondye pou Bondye kapab retire l nan mwen. E gen bagay Bondye retire nan, gen bagay ke, ki pase nan mwen. Depi m fin priye Bondye, li retire yo, m pa janm tounen ladan l ankò non. Sa m ap di w la verite wi, sa se eksperyans pa m pèsonèl a mwen menm. Ok, men sa pa vle di ke mwen fini. Gen anpil lòt bagay toujou ke m ap travay. Gen anpil bagay Bondye retire nan mwen menm. E gen bagay toujou ke l ap travay pou li retire. M poko rive, men as long ke m ap viv, m ap kontinye priye pou Bondye. Si m ta rakonte w temwayaj mwen, bagay ke Bondye ap fè aktyèlman nan lavi mwen, e m ap viv yon vi ki senp. M pa, I'm not out there. You know, m ap viv yon vi ki senp. Bon, Lesenyè, mwen sè ke mwen gen yon temwayaj, menm jan anpil nan nou menm nou gen temwayaj, se konnen moun pa konnen yo, men ou gen temwayaj ki fè w rete la nan Bondye. Donk, li fè w konnen ke gen moun ki ofri de sèvis a Bondye ke Bondye pa onore. Ok, yo, Bondye pa onore sèvis sa yo. E pa tout bagay ke nou pote ba Letènèl, Bondye pran plezi ladan yo. M pral byen esplike w li pi devan, paske m pral pran tan m pou m pale de lofrann de Kayen e de Abèl. Men an atandan, m ap rete sou sa Labib di pou le moman pou konsènan jan dofrann sa yo. Li di konsa ke anpil moun ap viv, anpil moun ap dirije, anpil moun gen ap ranpli de fonksyon, ok, ki kont la volonte de Dye. Ici, dans ce monde. Se pa yon bagay ki nouvo mwen di w la non, m kwè w konnen sa. Se pa tout moun k ap viv, k ap dirije oubyen k ap ranpli yon fonksyon, k ap fonksyone pou Bondye. Gen moun k ap fonksyone against, kont la volonte de Dye. Y ap fonksyone dapre volonte pa yo. Ok, Bondye pa tande priyè sa yo, paske se pa a Bondye ou fè li, se a ou menm. E sa fè nou te ba ou egzanp pibliken an avèk farizyen an, nou pou wè kouman ke farizyen an te priye, kouman repibliken an te priye, e pibliken an, eskize, pa repibliken an, kouman pibliken an li menm te priye, nou te ba w egzanp sa yo. Donk, li di konsa ke, gen nan Malachi premye vèsè 7, se la m prale avèk ou, li di, Vous offrez sur mon autel des aliments impurs, et vous dites, Et quoi t'avons-nous profané? C'est en disant, La table de l'Éternel est misérable. Vous, m ap pale isi, li di vous offrez, mwen m ap di, gen sètèn moun, gen sètèn moun, ok, ki offrez sur mon autel des aliments impurs, ok, the altar is the place of God. Lè w ale devan otèl la, m te preche yon fwa sou sa, wi, konsènan the altar, you know, when you come to the altar, gen yon pakèt bagay nou pa legliz de nos jours inyore yo. Sa ki fòs levanjil la nou inyore yo. Sa pou ki bay legliz pwisans ke l te genyen oparavan, legliz inyore l paske nou vin antoure nou avèk yon seri de bagay, legliz vin anbrase yon yon seri bagay deyò a, ki sòti nan mond la, epi antre anndan legliz, epi tout moun ap eseye wè si ya regle, si ya moute. Vin jwenn avèk teknoloji, se pi mal. E pa de konpetisyon ki gen deyò sa la, nan bagay teknoloji sa. E sa fè ke gen sèten pastè k oblije, sèten sèvitè de Dye k oblije ap moute online pou bay laverite, paske si ke nou pa kanpe pou n bay laverite, ok, nan mitan moun k ap bay mansonj la yo, mezanmi, pèp la, pèp la, pèp la ap gen pwoblèm. Donk, li di konsa ke, vous offrez sur mon autel des aliments impurs et vous dites, en quoi t'avons-nous profané? C'est en disant, la table de l'Éternel est méprisée, est misérable, méprisable. Donk, li jwenn ke the priests in Malachi's days, ok, yo te disgrace God altar, ok, by offering des offrandes ki a li menm ki te impur. So let me tell you something, ministers, ministers of today, you must never present defiled food for God in your ministry. Ou menm ki yon minis, ou menm k ap tande mesaj sa, ou menm ki k ap sèv travay andan legliz, ki ranpli yon fonksyon andan legliz, pa fè bagay prezante ofrann ke w konnen ki pa valab pou Letènèl, men piske li pral benefisye legliz la finansyèman, oke, se yon plan, se yon bagay ki pou ede mennen lajan, so nou pral fè li. Faites attention! Faites attention, faites attention. Ok alright mwen di nou sa paske nan Kris pa lwen poul retounen li lè pou legliz retounen back nan plas li paske Bondye is the provider wi se God is the provider but se aksyon pa nou yo ke nap komèt an our own ways ke nou itilize nou itilize de teknik so we can provide to God's church no you providing to your church you providing to you to your pocket. Not to God's church, paske Bondye di li menm lap pran swen de legliz li, e legliz de Dye se legliz inivèsèl, legliz de Kris se legliz inivèsèl, li pa gen yon tit devan ni, li pa gen yon non devan ni, li pa gen non pastè entèl devan ni, li pa gen non frè entèl devan ni, ni sè entèl devan ni, li inivèsèl, li tout langaj, li atravè lemond, se youn nan rezon ki fè ke lè Jezi Kris te ale, le Sentespri de Dye desann, li di konsa ke te genyen de jwif ki te reyini de tout nasyon de latè. Ok, de tout nasyon de latè ki te reyini e ki te tande levanjil preche nan langaj pa yo, ok, it was God provide, it was God making it happen. Pa t gen entènèt, pa t gen teknoloji, pa t gen ray, pa t gen yon anons ki te fèt, pa t gen youn nan bagay sa yo. The Holy Spirit make that happen. The Holy Spirit bring all these Jewish people akoz de fèt ki ta pral fèt la, ok, an Pantkot, ok, pou ki pèmèt yo te kapab la. Alright, he make sure, the Holy Spirit make sure that they were all there, pou yo te tande levanjil sa, pou ke lè yo retounen pou y al bay bòn nouvèl la. Ok, pou y al bay bòn nouvèl la. That was the Holy Spirit working on that day. E sa fè ke se jou sa menm li chwazi pou Lespri de Dye te desann. Donk nou jwenn ke nan sa ke m ap eseye di yo, nan mesaj ke nou te preche oparavan, e nou vle fè w konnen ke nou te pale sou sèten pwen, nou pa bezwen repete yo ankò, men nou jwenn ke se ke fèt atansyon pou sa w ap prezante sur lotèl, sa w pral fè devan legliz la, make sure ke li fèt selon sa Bondye mande pou nou pa pote des offrandes, ni nou pa fè de bagay ki pote abominasyon pou ou menm, de nouriti ki souye devan Letènèl, de ofrann ki souye devan Letènèl, de aksyon ki souye devan Letènèl, paske Bondye p ap pran plezi ladan yo, priyè ou yo p ap egzose. Ok? Lè pastè la oubyen moun ki responsab la, ok, li p ap rete nan lapriyè, li p ap chache Bondye, li p ap priye, li p ap prepare mesaj li, li just vini jodi dimanch la, epi li ouvè Bib la, li rabache de twa bagay, epi li kanpe la, li alelouya, li kraze legliz la avèk emosyon, epi ou panse ke Bondye ladan l. You cannot fool God. You did not prepare your sermon. You did not make any research. Ou pa t gen anyen ki te prepare. You just went up there on a Sunday morning, okay, based on what you already know. You went up there on Sunday morning because that's what you do. You went up there on Sunday morning paske sa ou abitye fè. So, ou vini, ou fè yon bagay, ou komèt yon aksyon, ou aji, ou eksite pèp la, epi pou so pèp la konnen ke ou te ba l yon bèl sèvis jodi a. God, you cannot fool God. You cannot fool God. Ok, so Bondye pa pran plezi nan jan de bagay sa yo. Ok, li pa pran plezi nan jan de bagay sa yo. Ok, se tankou yon pitit, ok, ki ale fè sa papa l di l pou l pa fè. M ap pale avèk paran pou w ka konprann sa m ap di w la. Pitit ou fè yon seri de bagay, se pa sa w te vle fè. Ou travay di nan peyi a, w voye l al lekòl pou li kapab vini yon bagay demen. L ale l fè afè pa l. Li pa janm pote yon degre nan kay la. Li pa menm ka lwe pou pwòp plas li. Men li nan kay la, li dòmi nan chanm ou, ou ba li manje, ou ba li yon plas pou l dòmi, ou ba l machin pou l kondwi. Ou fè tout bagay sa yo paske ou ba l, ou menm mete asirans sou pwòp machin li. Ou pran swen l paske se pitit ou li ye. And that's what God do for us. Lè nou fè bagay sa yo, Bondye fè l pou nou menm, li pa frape nou. Se paske li se pitit li nou ye. Li manifeste amou li. Ok? Alright, so don't disregard oubyen misinterpret the love of God for you. Because regardless what your kid do, all the wrong that you are doing, okay, you are hoping that one day your kid, your child will change his mind and be somebody. Ale lekòl, al aprann yon bagay. It's the same way God do for you and me. Li kite nou, li pran pasyans avèk nou. Li, regardless sa n ap fè nan levanjil la de nos jours, nan tan de nos jours, nan tan m ap viv la, gon pakèt dezòd k ap fèt de nos jours, sitou an Ayiti. Gon pakèt dezòd k ap fèt nan levanjil la. Ah, e pa de dezòd non k ap fèt. But God allow them to happen because ou se pitit li, li swete yon jou ou ka jwenn levanjil ke m ap ba ou a, levanjil anpil lòt moun ap ba ou, anpil lòt pastè k ap preche bon levanjil la, ou kapab jwenn yo, jwenn levanjil sa, paske Bondye plen sèvant, sèvitè k ap bay levanjil deyò a tout bon, ou kapab jwenn a levanjil sa yo, epi l ap antre nan kè w, l ap chanje kè w, epi w ap vini yon moun k ap sèvi Bondye tout bon vre. Ok? Se sa ke Bondye dezire pou ou menm. So, that is the relationship a lot of people have with God. Not the relation God wants with them, but the relationship they want with God. See, some people set up the type of relationship they want to have with God. They establish, they make the call, they establish the relationship they want from God. Ok? They are in control. E Bondye ap gade yo, e l ap swete yon jou, pitit mwen, m swete w chanje lide w yon lè, wi. M swete w chanje lide w yon lè. Paske m ap vini, m ap vin pwononse jijman m. M ap vini e m ap aji. All these messages, does it feel good message ke n ap bay, God is this, God is that. Mwen vini pou m di w, Bondye se yon feu de dévorant li ye tou. God don't play. Bondye se yon feu dévorant ke li ye. God do not play. Pito w tonbe anba men lòm, pa tonbe anba men Bondye. Because lè jijman li va vini sou latè, He will not play with nobody. It will be too late. Gen bagay ki pral pase sou tè sa a, byeneme. Panse avèk bagay sa yo. Stop fooling yourself. Oh, my God is great, my God is good. Yes, God is great, God is good. Okay, but do not abuse the grace of God. Paske right now, nou nan tan de la grâce. Nou nan tan de la grâce. Because nou nan tan de la grâce, advèsè la mete anpil moun nan pozisyon pou yo abize la grâce de Dieu. Pou yo abize la grâce de Dieu. E aswè a m vini pou mwen di ou, pa mete w avèk moun k ap abize la grâce de Dieu. Paske gen pou yo peye konsekans la. Sa fè m ap di w sa, God does not hear certain prayers. Gen sèten priyè l pa reponn yo, ni l pa tande yo. Ok? Te m rete la, m a kontinye yon lòt lè. Paske m gen anpil a pataje ak ou menm. Donk m ap fè w rete la, epi nan lòt videyo n a kontinye. Ke Bondye beni w.